E pa Jeff? Sa w ap fè la, ou chita la. Manman w ap plede chèche w, ou chita la. Papa? Jeff, pa rele m papa. Ou konn papa w deja, pa rele m papa. Lè se w wè m pase la, m chita avè w, se paske m gen larekonesans. Ou wè m chita la, ou wè m pase la, ou wè m chita la, se plis pou manman w, paske m wè l prèske tchwe tèt li la, fon fason ou al jwenn manman w. Dayè l ap chèche w, li pa ka wè w. Men, eseye konprann mwen. Se abitid la ki deja nan mwen. M di w papa, ou di m ke piga m rele w papa. Jeff, mwen m di w sa, mwen menm, si w bezwen byen avè m, oubyen ou pou pale avè m nan lari, pa rele m papa. Dayè ou konn non m deja. Se ke ou konn kiyès ki papa w deja, pa rele m papa. Ki bò w pral la? Lakay la m ap rantre la. M te soti, m ap rantre lakay la. E pale manman m, di l konsa, pale avè l byen, di l m bezwen kay la. Paske bagay yo anpil nan men m, fò m fè yon fason. Di l m bezwen kay la, lè w wè l pale avè l. E m pa rete non gason. Ok. Maïka. Etienne. Ou wè ki bò m vin avè w? Wi, m wè w vin jis la avè m, m pa konn sa k genyen non. Bon. Jis, m wè tèt ou vrèman di. Lè m ap pale avè w lakay la, vwazinay ap tande. Menm lè m pale avè w, jis pou ta eseye konprann m, pou w pale avè m. Sa n ap di a, pou n ta tande la nou de. M wè si w fè gwo kanpe, kounye a w vin pa gen respè pou mwen ankò, pa vre? Epi m gen respè pou ou e gran frè m mwen ou ye. E pa tout bagay pou w di pou m fin asepte avè l, Bouchon. Men èske w panse m ka vle mal pou ou, Naïka? Wi, m konnen w p ap vle mal pou mwen. Jis se nan byen w mwen ye. Lè w imajine w wè manman m gen nou de sèlman kòm pitit ak papa nou. Si n pa pran tèt nou, demen lè vin gen yon pwoblèm, kiyès ki pral kanpe pou yo? Nou menm. Se sa m vle di w. Sitou mwen m premye pitit. Pou byen di w, gade m fin m tèmine etid mwen, m pa janm ka jwenn yon travay. M pa gen anyen m ap fè. Bon dèfwa m wont wi, lè m al andeyò m wè nan men papa m m pral chèche kò m. Gwòsè jenn gason tankou m, m tèmine etid mwen, m pa ka travay kounya pou m ta ede papa m, m pral chèche ti diri, ti pwovizyon nan men papa m andeyò. E mwen ki ta dwe pot ba li. Mesye gad yon lavi mesye. Kounya m pa konn se moun yo ba moun tripotay menm. Menm nouvèl mwen m pa ka tande kounya. Valè kòb m konnen m bay medam yo mesye kounya menm 100 goud m bezwen m pa ka jwenn kounya. Kounya Jesi k ap banm pwoblèm nan e k ap banm pwoblèm kounya. Kounya m sanse pou kont mwen la kounya la. Non lavi. Lè w ap gaspiye mesye, lè Jeff te konn ap pale avè m. Si m te konn tande misye tout bagay sa pa t ap ka rive m kounya la. Kounya m bezwen kòb, kounya m grangou, kounya m pa ka jwenn anyen kounya. Tout afè m fin gaspiye nèt. Kounya se bagay fanm, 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 kounya ki bò fanm ap mete m kounya la. Oh, Koko. Jeff, sa k gen la menm? Sa k gen la menm? Sa w ap fè la menm? Ah, mwen poze la menm, kote w pral la menm? Monchè. Men di w, men lakay la mwen vin rive baz. Sitou ou konnen, m te wè Kalo tou dènyèman e gen bagay Kalo t ap eksplike m, e sitou manman m tou, m konn nan ki eta manman m ka ye, m di, fò m pa rive. Ya fò w ale menm. Lè m te pale avè w la menm, ou t ale menm. Non, se jodi a m ap fè sa la menm. M ap fè sa menm. Di m non, sa w gen la menm, wè w chita la tris menm. Sa w ap fè la menm? Yo menm, vi a bon anpil menm. Sa w genyen menm? Ak kisa w ap panse konsa Franco menn? Mwen nan pwoblèm wi menn. M kreye mwayen kanmenm pou m jere tèt mwen menn. Sa k pase w la menn? Di m menn. Jeff menn bagay yo anpil menn. Sa k pale byen pou ou baz? M di toujou gen sa pouchon. Pa toujou gen sa non Naïka. Toujou gen sa vrèman. Men Ayiti konsa. Pran ka lòt peyi yo, depi timoun nan gen 18 an, li pa sou kont paran l ankò. Men moun sa yo fèt a tout byen yo moun. Ah franchman moun santi m wont a bagay sa. E pou sa w te mennen m vin la? Pa fòseman sa non, m ap pale, m ap jis m ap pale avè w. Ou gen yon bagay ou ta pral fè? Non. Ok Naïka, ban m di w non. Daprè tout desizyon, tout sa m Tout jan m t ap pale avè w, tout desizyon m te pran an ka pou bay Franco a, kisa w panse fè ou menm? Pou bay Franco, kisa m panse fè? M panse, m panse mete sa atè nèt. Ou kwè sa? Wi, paske pou fason w pale avè m, pou jan w pale avè m, m sipoze koute w. Men la fwa dènye m te wè w nan opozisyon a Franco m vrèman pa t renmen l. Jis m te bezwen konn sa k te pase Franco avèk demwazèl la, m te mete m cool avè l, men e pa anyen serye m pa tounen a Franco vre. Men m santi w jwenn yon pwent reyalite nan sa m te konn ap di w yo wi. Wi. Ah bon? Se kounye a mwen wè tout sa w t ap di m yo se verite. Men sa, tout sa gentan pase m oblije. Men èske ou kwè sa pap, ou pap janm, ou pap janm pran nan yon kou konsa ankò? Non, m pap pran nan yon kou konsa, m ap toujou panse avèk sa Franco te fè m nan. Oh, kòman ou pa rele l baz? M rele l m pa ka jwenn li menn. M santi lage m pou kont mwen la menn. Tout lè w te konn ap pale avè m, si m te konn tande w menn, bagay sa pa t ap rive m menn. Franco, m kwè kounya w ap eseye ban m rezon. M te toujou di w sa menn. Lè w jwenn yon moun k ap ede w, e yon moun ki vle envesti pou ou, kreye mwayen pou wè si w ka tou aprann yon bagay. Y ap di w ap pran kòb, w ap gaspiye kòb, e w ap fè moun kado kòb, w ap bay, se fanm ki enterese w. E demen, fò w panse avèk lavi w baz. Kounye a la, se sa w koumanse ap santi w ap peye la menm. Imajine w, jan w ap pale m k ap fonksyone avè w la, medam sa ap fonksyone avè w la, kounye a se kòmsi ou te panse se lò yo ye. Menm medam sa yo vle bat mwen kounye a menm. Ou banm di w baz. Majorite fi baz. Pil kòb m te konn ap gaspiye men. Majorite fi se konsa li ye baz. Il sifi ke w vin pa ka ba li, e li wè ke e pa yon bagay ou aprann, ke pou di w ap tou nan travay, se kòmsi ou gen kòb, ou lekòl, w ap ba l kòb, l ap fonksyone avè w. Men, lè w pa ka ba li, li pral chèche yon moun ki pou fè menm travay la ankò, menm travay ou t ap fè a. M te bouke pale w. Mwen menm, m ka konprann sa. Nan sa m ye la a, e m ap goumen pou m wè kòman m ka amelyore sa. Men ou menm, se kòmsi pa w la plis konplike toujou. Tout kòb depanse, peye, voye kòb lekòl pou ou, ou pa peye lekòl, w ap bay fanm kòb. Se jènjan, m te di w sa Franco. Ou te tou panse ke yo te di bon Jeff met gason sou ou. Men, m kapab di sa, menm sa k rive m la tou, m kapab di kèlkepa, se ou menm ki te plis enterese m avèk yon bagay konsa. Paske m toujou di sa, lòske ou konpetan e ou vin sanse prè, se lè sa w kapab fè yon chwa. Mwen ka ban m di w, mwen e jèn gason m ye tou. Sa k fè m p ap antre soti a fanm lakay la jis paske m gen yon rèv. M pa chwazi fè sa m wè ti mesye yo ap fè deyò a paske imajine w manman m se malerèz, papa m se malere. Si yon fi al tonbe ansent pou mwen la, kisa m ap fè? Bon, pou tèt mwen m pa ka manje. Ti pwovizyon papa manman m ap voye yo la kounye a e yo m pral pran pou m okipe fi a. E ou menm ki se ti sè m anndan, ou pral ret grangou. So, m imajine, men tankou jan w wè jèn ti mesye ap fè deyò a, bay, m te ka fè l tou. Ti mesye sa l ye, jis yo bezwen, depi yo wè jèn fi an l bèl, yo bezwen pwofite l, oh, manzè bèl wi, fò m ta kraze l. E sa l ye. Men moun nan li menm, tout moun wè nan lari a, tout gentan gen mèt yo. M pa di w fòk ou gen mennaj prefere l. Pa t janm vle kwè m, di fòk ou gen mennaj li, li p ap vin fè yon bagay serye avè w vre. Sitou lè l vin pran nouvèl ou se pitit malerèz, misye jan ap pale nan la, se yon moun paran l gen nan men l. Pandan yo di w moun yo pa pran vye kabrit kounye a, e lè paran w genyen nan men, yo konn paran w genyen, jèn gason an li menm ou pa bezwen pè w ap gen mennaj. Men depi l konnen paran w pa gen anyen, l ap pran de kout bat mouda l. M te toujou pale w. Wi, si m te koute w m pa t ap janm pran nan sa. Men se lanmou ki fè l. M swete w pran tèt ou. Jis sa m te konn ap di yo, m pa t janm rayi, m pa ta ka rayi mal pou e ti sè m ou ye. Jis m ta renmen wè m gen ti sè m. So, m pa ta ka fòse w, m pa ta ka di w pa renmen non. Fòk ou renmen. Sitou timoun kounye a depi yo tou piti yo renmen. Men, e konn a kiyès ou pral renmen an? Konn si moun nan pral fè yon bon bagay pou ou, si moun sa pral fè yon vi avè w. Paske gad kòman n ap pase mizè la, nou pa byen viv. Kòm nou tout moun ap viv, nou viv tou, men fason pou n ta viv, pou n ta rilaks, nou pa ka konsa. Men si w ta vin tonbe ansent la, kisa m pral fè mwen menm? Sa manman m ak papa m pral fè? Moun sa yo tansyon ka tou touye yo kote yo ye a wi. Ebyen kounye a ou pap banm kou ankò, ou pap joure m ankò paske m mete Franco atè, m fin avè l. M kwè ou mèt alèz. Sèlman depi w gen yon moun k ap pale avè w, jis fè m konnen epi pa kanpe nan lari ap pale a moun nan, moun nan zòn nan ap gade pou sa ou pa ye, jis mennen moun nan lakay ou, bay moun nan chèz pou pale avè l. Depi moun nan wè w fè sa, l ap jis pran w pou yon timoun serye. Men tout tan se nan lari, nan jaden, nan ranje w ap pale avè l, l ap di a, moun sa pa yon moun serye. Jis ou mèt fè tèt ou plezi epi fè m plezi tou epi tout bagay ap mache ok cheri. Ann al la. Ann rive lakay la. M konnen w te fè yon manje, m konnen w te t ap pran yon sou demen. A talè m ap fè l. W ap kite sonje? Si w te konn ap pale men m pa t konn tande w men se m te gen objektif m te fè tèl bagay. Ban m di w baz, Ou panse ou pa gen moun nan, moun nan prefere pa fè anyen l ap veye w. Ou pa panse tout bagay w ap fè a pa gen moun ki pa ki ap swiv ou non. Men demen maten la m bezwen 100 goud la m pa ka jwenn nan. Vwala. Vwala. Kounye a, e se ou menm 100 goud pa t janm anyen pou ou. Kounye a ou menm 100 goud ou bezwen ou pa ka jwenn li. Yon sèl bagay m ap di w frè, fò pa kite sa toumante w. Nan kisa m ye la kounya m pa gen moun k ap ede m monchè menn. Men dè menm te ka ede m kounya yo pa resevwa m menm. M ap fè sa pou kò m menm. Fòk ou kreye mwayen antre lakay ou menn. Antre lakay ou a se reflechi a nouvo menn. Sa k fèt la deja fèt. Pa bay aktyèlman la pa bay fanm premye plas. M kwè ke Ou jèn erezman ou jèn toujou ou fèt tounen ka aprann. Se gran mwa. M ap rele m pa ka jwenn li menm. Wè sipoze w, m kwè ke menm nou menm moun sa si se moun ki ba l nouvèl menm moun sa gen dwa di li wè gen chanjman pote lakay ou. Li ka se kèk pinisyon l ap ba ou menn. Ou e lè m pran nouvèl la se yon move nouvèl m jwenn bò kote pa l non. Pa panse negatif menn. Kounya m nan lari nèt menn. An ale non menn, m ap tou lakay la m prale menn, ann tou fè wout la menn. Ke pa m te tou dous la baz. Se sak lavi a menm. Ou pa konprann? Men fi mwen. Paske men vi a gen evè ladann men lè w konn ap pale menm lè si m te konn tande w menm tout bagay sa pa t ap rive m menm. Ou dakò kounya la? M ap tou desann lakay la. Monchè bagay sa, bagay sa k pase konsa. Se bagay la pote m. Sa se nòmalman paske konpè m. Paske m fin fè tout wout sa, tout wout sa ansanm avèk konpè m. Nou met pye nou deyò. Epi pou bagay sa vin esplike konsa la. Han. Bagay la, bagay la pa pote m byen menm non. Malgre m konnen se yon san lafwa m ye, men sa, bagay la malouk. Jan yo konn di a, bwa konpè m pran nan moulen wi. Tèt chaje. Bwa konpè m pran nan moulen wi. Pase, kalkile vre bagay sa. Jan bagay sa pase a, jan konpè m ap di m bagay sa, e m te al lòt bò a tou, m wè jan bagay yo ye. Men bagay papa. Mwen m pa t janm panse yon bagay konsa te ka fèt. Pase tout tan m ap met pye m deyò ansanm avèk konpè mwen. Hein? N ap fè wout gason nou, m pa t janm panse yon bagay konsa te ka fèt. Wouch, bagay yo mal malmòs wi. Oh, konpè. Konpè sa k, oh, sa k pase la konpè? Ah. Monchè kounya m fèk ap pale la konpè, m fèk ap pale monchè bagay yo bagay yo pa bon konpè. Konpè, sa ban m yon ti bo la. Ou ka chita, ou ka chita konpè. Kon sa k pase menm konpè? Kòman lè m te fin wè w anba a nan raje a, m te vin vire, sa k pase menm konpè? Konpè, kote depi lè w te jwenn mwen avè Beliza, avè kote a, m t ap chache Fafane, m pa janm jwenn li. An kidonk ou pa janm kwaze ansanm avèk Ti dam nan, li konpè, sa k pa, di m non konpè, kòman ou pa wè l la, kote l, kote l fè konpè? M pa janm jwenn li. Sa k pi mal la, ti gason yo di ki pitit mwen, m ap chèche pou m wè si m te ka wè l, m pa ka rankontre avè l. Non konpè, fò ou pa ka rete konsa, pase m te kwaze avèk ou ansanm avèk ou anba raje a, kidonk se pa jan w lage kò w la, ou pa sipoze lage kò w konsa, ou konprann? Pase sa k fin fèt la, li fin fèt. Ou konprann sa m di w? Byen petèt talè, ban m di w wi konpè. E ka satan ki te ekri pou sa pase konsa, oubyen Bondye nan syèl la. Ou konprann sa m di w la konpè? Ou pa ka lage kò w konsa non konpè. Sa fin pase, donk fòk ou mete granmoun anwo pou w konn sa w ap fè. O o. E pa timoun ki non non konpè. O o. Konpè, pwoblèm yo anpil. Pwoblèm yo anpil pou mwen. Mwen, Bòdjo, m pa t janm panse yon bagay konsa t ap rive m nan sitiyasyon ke m ye la jounen jodi a. Konpè, antanke granmoun tankou m, laj vin ap antre, pou wè m gen pitit fi m, m ap chèche l, m pa ka wè l. Kite kay ou, jodi a fè 4 jou. Konpè, e sa ki di l se pitit li, yo di se pitit ou li ye ankò a, w ap chèche l, ou pa ka wè l. Monchè menn, wè bagay rezo sosyo sa se tèt chaje menn. M gen yon enfòmasyon. Yo boule, ou pa wè kote yo boule la? Oh! Dèlma, dife. Sa k pase menm? Sa m konnen. Konn nèg Facebook sa yo tou. Pinga e fo enfòmasyon non. M pa kwè, m pa kwè monchè. Si peyi a te gen yon pwoblèm m t ap konnen. Dife nan Pòtoprens. Oh, sa k te met dife sa a? Ah, ou kwè e ta vre? Nèg yo tèlman ap pibliye yon pakèt fo enfòmasyon. Tcheke la pou wè. Genlè se tout bon wi. Ah, enben, m ap branche bon. Wi, nou pa gen radyo. Se sa l ye, fò fè nouvèl. Ou pa janm fè nouvèl menm ou menm. Ou pa gen kas menm. M pa gen kas, men ou pa janm fè nouvèl menm ou menm. Men, gen yon zonbi k ap rele moun sou WhatsApp pa pran nimewo sa. Ah? Ala, bagay sa e fèzè. Men, bagay sa, si m kenbe bagay sa nan men m, sa m ka eklate wi menm. Pakèt nèg ap pibliye yon pakèt bagay. Monchè, monchè, yo pran rezo sosyo sa, monchè, man, poukisa w ap pran mesye? Defwa menn, gen moun k al sou Facebook e kè yo kenbe wi. Epi kalte veye fo imaj w aprè menn. Ki imaj ou pa ta dwe lage menn? Ou wè sa m di w la? E sa m fè ankò? Enben konpè, e pa li menm sa? Enben rele l non konpè. Ti Eleman! Rele l non konpè. Ti Ele, vin pale Ti Eleman. Se granmoun ki rele w la, ou pa bezwen pè vini non. Ou mèt avanse, ou mèt avanse. Travèse, travèse. Salut, kòman ou ye la? Enben nou anfòm wi, nou anfòm, nou anfòm. Gason m, gason m vin non gason m. Sa k pase? Ou mèt avanse, ou genlè pè, avanse, avanse, avanse. Ou mèt vini. Bwòwèt la, ban m jete chaplèt la. Non, papi. Non. M ti bè prese tou, papi. Non, non, monchè. Prese a ladan tou men kanmenm fò nou fè yon ti pale. Ou pa konprann? Konpè, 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 kanpe, kanpe. Ren pa menm bon non. Gason m, kòman ou ye la? Sa k pase menm? Sa k pase menm? Trè byen, papi. Ah, gason m. Ou mèt pale ansanm avèk, se konpè ou pa. Monchè, sa k pase menm? Nou se nou chita n ap pale la a. Kidonk ou konn tout sa k pase yo. Kidonk nou te pale ansanm avèk ou. Ou konprann? De tout bagay. Kidonk m pa kwè ou pase la a. Menm o. Menm rele ou ta voye men ba non kanmenm. M pa tèlman renmen fè sa, m ap fikse moun. Mwen moun yo chita la men m tèlman prese tou. Fè m pa renmen. Non kanmenm si w pase la ou ka wè e san w ki chita la a. Kanmenm. Se sa m ta di tou konpè. Se sa m ta di tou konpè. Malgre nèg gen pwoblèm ti figi a ale. Men kanmenm omwen ou ta fè yon ti kanpe. Papi, ki yo ka eksplike sa? San m? Wi se san w kidonk ou pa ka non talè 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 ou pa ka kouri pale konsa ou konprann sa m di w pase manman w e manman w manman w fè w e pa vre manman w fè w pase li fè w ou te panse sa ou te panse a e pa sa kidonk ou vin konn tout bagay ou pa ka kite kòlè mennen w ale konsa. Se sa konpè se sa konpè ou mèt pale konpè ou mèt pale konpè. Se konsa bagay yo ye sa te ka rive w tou ou konprann. Kidonk fò w pale ansanm avèk konpè wi. Pase timoun konpè m ou ye. Papi, èske w ban m aksè ou ban m 2 minit pou m ta fè yon ti pale? Ou ka pale ansanm avèk mwen, ou ka pale, ou ka pale. Mèsi kanmenm paske antanke pèsonaj, ou wè m, bon, m fin pase ou rele m. M ka eseye konprann sa. Men dosye w ap manyen an la a, pou mwen menm se yon dosye ki trè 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 difisil e frajil tou. E m tou di sa, yon moun ki pi chè pou mwen an la, se pa lòt pou le moman, se manman mwen. Paske se li menm ki te pran tout, ki te fè tout efò avè m. Avèk anpil regretman tou, e m te gen yon mesye ki se Kalo, malgre kounye a, bon, li sanse plis anvi repouse m sou li, paske m ka konprann li tou. Men, yon sèl bagay m kapab toujou di, Kèlkeswa gason li a, e pa kesyon pou fin, ou konnen se jèn jan yo fin bay, fin mache bay plizyè pitit, e ou ale pran responsablite w, e aprè, ou vle pitit sa a, lòske li vin gran, pou se lè sa ou vle resevwa l. Men, lè l te piti, ou pa konn ki valè, omwen, ki valè mizè manman m te pase avè l. Si dyab pa t manje m tou, mwen m tou di sa, se gras a manman m. Se pa jounen jodi a, m kapab di w, m chans ka bay tèt mwen lavi, sitou nan moman m ye la, nan sikonstans m ye la, e pou fason manman m ap viv la tou, M pa kwè ke m kapab vin chwazi se kounye a pou pèsonaj la pral vle pou m asepte se li menm ki papa m. Li ka, li ka met nan tèt li se li ki papa m. Men pou mwen menm non. M tou di m pa, pou le moman la m pa gen papa. Yon sèl moun m gen redevans anvè l ki se Kalo li ye papa. Konpè, fò m di de pawòl tou konpè. Menm ke w konnen jan bagay la ye a fò m di de bagay tou. Konpè, ou konn sa k pase? Li menm ni timoun, li pa konn bagay sa yo. Lontan, nèg te leve sou katye a, ou konn kòman nèg te ye. Anna ale nan ti bal, nan ti bal, nan ti bal, li kwaze avè manman l. Men nan kwaze te vin gen yon ti diskisyon sou katye a, m pa janm wè moun konsa ankò. Men, manzè pa t janm jwenn mwen yon jou pou l te di m si ta gen yon pwoblèm, si te gen yon pwoblèm. Ou tande konpè? Yon jou tou, m ap chèche, m mache tout kote, m mande si yo rekonèt yon dam ki rele Sya, yo pa rekonèt li. Ki sa k fè m vin dekouvri bagay sa konpè? Ou konnen m pa ka, men li ka prese m p ap kenbe l anpil. Se paske se ti pitit fi m nan li vin renmen. Mwen menm, m te pran, ou konnen ti pitit fi m nan, m te mete l lekòl, m te di se a 40 an pou l renmen. Enben konpè, sa w konnen k vin pase, lè m vin wè bagay sa yo, si w la w ap tande m, e konsyans ou ka touche w tou, si m gen rezon pou di m gen rezon, si m pa gen rezon tou, pou di m tou. Enben konpè, kisa w konnen k vin pase? Lè nan ti pitit fi m nan, m ap kouri, m ap kouri, se konpè, m gen yon ti gason lakay la, e pa mwen menm non ki fè l pase mizè. Ti gason te konn ap eksplike m mizè l konn fè l pase. Eskize papi, m pa, m ta, m pa, Non piga, ou mèt fon ti tann, se granmoun k ap pale. Sa papi a, talaj papi a ap fè la, pou mwen menm, pou mwen menm, m pa tèlman, sa pa tèlman primòdyal pou mwen. Li te bon bagay fò m ban w bagay tou. Men, dèfwa, dèfwa konpè konn di se gason ki pa bon, epi se pa gason ki pa bon non, se pwoblèm jan pou moun yo wè pou n pale a. Se la ki vin bay pwoblèm nan konpè. Epi konpè, lè m vini, li vin alèz a pitit fi m nan, mwen m panse se kèk ti vakabon. Sitou konnen mwen menm bò kote pa m, m pa renmen lè timoun ap fè ti grimas nan tèt yo. Wi, se prensip, wi, se prensip. Lè m vin gade konpè, talè epi gason m, lè m vin gade m wè jan bagay yo ye a, m di renmen sa p ap fèt. Sonje lontan lè vakans mesye. Wap do ap jwe boul bous. Sa te ye bon papa lè vakans. Oh Ayiti. Daprè kalkil koulèv zandolit pa ka lib. Mesye sak pase la? Nou anfòm? Nou pa k pran lanmè an mesye. Kòmandan talè, daprè kalkil kisa, kisa k pa ka lib la? Daprè kalkil koulèv zandolit pa ka lib. Men li te toujou lib, li sou kont tèt li wi. Mesye sak gen, sa kap fèt la menm? Nou poze nou la nan bay blag. E pa kanpe. Kòmandan, kòmandan deja kòmandan, chita non kòmandan. Kòman kòmandan ret pou kòmandan? Misye pa kòmandan ankò la, ou pa wè? Fò bay nèg la respè. Mesye sak gen mesye? Nou la, nou la. Aha. Sonje met yon dam la, met yon dò menm. Sak gen? Mesye ba yo di. Ou fèm chita menm la, chita avèk misye non. Non, ou poko toujou di a. Ou pale avè nèg la non. Mesye ba yo tèlman di. M pa kwè bò kote paw ka gen bagay di pou mwen monchè. Wap pase nou nan betiz. Poze w, m pèdi djòb mwen. M pa ka bay madanm mwen manje, li di m ranmase rad mwen pou l kite m. Ti tè m te gen anba a la, m ale la, m pèdi tè a. Yon ti rès bannann m te gen anba a la, mesye. Ou pa ba nou de rejin? Bèf manje. Oh, oh, bèf manje l nèt wi. Enben, gon pwovèb ki di konsa, sa w fè si l wè. Kenbe di la kòmandan kounya ou nan lari avèk de bra, de bra pandje. Epi fèy pouri pa vann nan mache aprè midi, e maten sa vann. Mesye, ou wè sa k pase? Se kounye a m ba nou rezon sou tout sa ke nou te konn ap di m. Jounen jodi a la, m ap viv yon vi difisil. Si m pa leve nan maten pou m al dan, pou m kèk zanmi m bay, pou m al pale avè l, pou l ban m kèk ti lam pou m ba madanm mwen bouyi, m fè jounen an konsa. Daprè tout kalkil, daprè tout sa w fin di yo la, men pèmèt mwen di w yon bagay tou, dèfwa lè w nan yon pòs, pinga w janm panse se Bondye w ye. Gen bagay ou konn fin fè nan lavi a, li rann ou kont tout sa w fè an difikilte. Pitit ou peye l, madanm ou peye l, yon jenerasyon. Dèfwa gen moun ou fè mal, ou p ap janm rankontre byen sou wout ou non. Egzakteman monchè. Lavi a parèt si konplike. Kòmandan, m pa t janm panse jounen jodi a, si se ou menm ki te ka pase la konsa, menm avèk lòt sekirite la m pa wè w. Ke pou m moutre w ke vi a di se vre. Men sa fè Spark, yo toujou di sa, fò pa fè moun abi. Paske lanfè a pa lòt kote, se sou tè a li ye. Paradi a pa lòt kote, se sou tè a li ye. Depi ou fè moun abi, se li w ap wè. Sa w fè, se li w ap wè. Ti malerèz yo, w ap fè mechanste. W ap fè yo abi, w ap fè yo soufri dèfwa. Dèfwa gen lajan w fin manje, ou pa ka dòmi non. Jamè. Gen gran nèg ou wè la, gen malere k ap byen dòmi pase w la. Paske gran nèg la ap dòmi sou presyon. Egzakteman. Li pa vle aswè a si vòlè vini ap kase kay la. Malere a podyab lè vòlè a vini, li pa jwenn anyen brale wi. Gen vòlè ki gen konsyans yo p ap tiye l non. M tande sa nou di a, men m te konprann nan pouvwa ke m ye a, se mwen ki t ap kòmande. Se kòmsi m te panse se mwen t Dye. Apre mwen menm pa t ap janm gen lòt moun ankò. Eben, lè m pale Fafann pale Fafann, Fafann pa vle tande. Kounye a, nan pale pale, Beliza pase men nan tèt mwen. M vin dakò renmen an. Eben, lè m vin dakò renmen an, lè m al chèche konpè, se ou k al avè m. Kiyès ou m al tonbe? On moun t ap chache depi lè l piti. Papi. Enben, se sousi a. Non, se sa m te ka konprann, se m te, m panse, Ou te ka byen kontan, kidonk ou tonbe nan lajan, kidonk ou pa konprann sa. Ou pa konprann? Ou tonbe nan lajan, kidonk ou pral byen viv. Si w te konn mache zaboka a pen, kidonk ou pa sonje vi a, ou pa konprann sa m di w. Epi, konpè, m gentan prepare chanm kay li pou li, tout bagay li wi. Non papi, mèsi. M kwè ke sa k pli enpòtan pou mwen la, m ka konprann sa, se manman mwen. Paske se li menm, si jounen jodi a, m ka di m gen yon avni devan m, se gras a li menm. Ki fè menm lekòl, m kapab frekante tou. E se anpil mizè ou pase avèk mwen ki fè m omwen m ka mete a chita. Si kounye jounen jodi a moun gen bezwen m tou, se gras avèk manman m. Gason m, fè yon ti kenbe la. Jounen jodi a, e yo. Konpè, ban m fè yon ti pale w. Konpè, ou pa mande l pou wè kote Fafane ye? M pa wè Fafane konpè. Bon, papi. Tann mwen, tann mwen. Ou pa pran nouvèl sè w la non, ti sè w la, ou pa pran nouvèl li non. Sa y ap chache ou pa ka wè a. Pale de kiyès? M pa konnen kiyès ap chache ou pa wè, papi. Ti sè w la, ti sè w la, piti, piti, piti. Bon, nouvèl sa se ou k ban mwen, m pa konn bagay konsa. Bon, pou m di w papi, se yon lòt, n ap pran yon lòt fwa, m pa rete non papi, ok? 4 jou nou, yo gen y ap chache l, yo pa wè l. Tou senpleman, m swete nou pran responsablite nou. Si papi a gen lòt pis ki deyò, pou l wè omwen kòman l kapab rejwenn yo. Men mwen menm, piga l konsidere m kòm pitit pou li. Ok papi? Gason! Konpè. Konpè, bwa pran nan moulen wi konpè. Cheyy! Ou mèt tande ti bwa kase konpè, sèt fwa si, ti bwa sa pap kase non. Konpè se pa nou menm ki la. Tèt chaje. Sa konpè ou mèt te di, bon ti konpè, sa w te di m, o, menm jan w te konn ap chèche dèyè m lè w te di m ap kriye a. Poukisa tou konpè ou pa ka fè yon fason pou l vin jwenn mwen? Se li ta vin jwenn mwen omwen pou l ta vin di kon papa, m mande w padon pou tout malonèt m te fè w. Enben konpè pa gen afè met pye deyò la non. Ou wè sa la konpè, jan m wè l ap fè a la se mare pou ta mare l mennen l al lakay ou wi konpè. Pa gen met pye deyò non konpè. Sa, ou jan non, konpè ou mèt tande l si bwa kase a se vre. Men la konpè, en, en, bwa mare wi konpè. Konpè, ou te di m ou ta pral wè granmoun yo, ou ta pral wè lòt granmoun yo andeyò a. Ou te fè w rive? Wi m ap rive, m pase, m ap rive kanmenm konpè. Enben konpè. Pase konpè. Enben konpè, kilè m ap wè w la? Fò w vin, fò n pale. Fò m gon jou pou m wè w mwen. M ap vini, m ap vini konpè, pase mayi pral bon, pase fò m griye mayi pou m fè senm, ou konprann sa m di w? Pou m moute, ou konprann sa m di w la? Enben konpè, n ap pale. Monchè konpè, ti nonm nan sanble ansanm avèk ou pase m ap gade ren w avèk kote tèt ti nonm nan konpè, m wè menm jan a ren w wi konpè. Monchè konpè, jan m ba ou klè wi konpè. E konpè, ou wè ren m sanble avèk tèt li. Wi tèt li, ren w klè konpè. Monchè konpè ou gen sou ou. Enben tèt chaje. Enben konpè, n ap fouge wi konpè m nan. Enben pa gen pwoblèm konpè m nan. Se sa, se sa ou vye konpè m nan. Ou mèt tande ti bwa kase konpè. Ah, konpè e pa nou ki la. Ah, tèt chaje konpè, bwa mare. Ti mesye nou konn bagay ki fè m plis mal? Lè m aprann lepè a te vin kote m nan. Ou pale ki lepè? A pa nan papa Jeff. Talè, granmoun ki te ba w 10,000 dola? Se te papa Jeff wi l te ye. Non. Kòman sa? Ki granmoun w ap pale a? Papa Bòdjo. Bòdjo. Lè m aprann se papa Jeff, monchè bagay la fè m mal anpil. Paske ti nèg la te vrèman inosan. Ah bon? Ou wè si pa nou rive, si pa nou sa rive, sa touche m anpil. Si se nou menm, kòman nou t ap ye? Ke m demoutre w ke wè vi a, vi a, lavi a tèlman dwòl. Se tout sa w te fè wi, k ap rann ou kont la. Mesye se youn nan rezon. M gen enpresyon se sa, se arete Jeff la ki rann mwen pèdi tout djòb mwen, tout enterè m, tout byen m te fè. Epi son move zak. Pandan n ap di sa mesye m grangou wi nou pa gen anyen la non. An an, kòmandan, nou pi mal pase w la wi. Monchè menm 10 goud ap bon pou mwen. M pa ka fè anyen pou w la, men m pa gen anyen, m pa konn si se pa gen yon bagay, men m pa gen anyen la menm. Mesye si nou ban m 10 goud, depi maten m pa manje anyen non. Madanm mwen pa manje anyen, pitit mwen m kite l ap kriye lòt bò a la. Ou te konnen ti chèf se t on mesye l te ye. Kòmandan m gen yon 5 dola la ou mèt pran. Sa k te di sa? Mwen menm kòmandan atè plat, jounen jodi a se nan mande m ye. Travay la di. Ebyen nou pap tèlman kenbe w non ale non, al chache yon bagay w met nan vant ou. Mesye. Ke Bondye beni w tande kòmandan. M santi yon gaz gorila, an verite se ti piti, se ti piti a t ap konte pou l ale gwo trip la. Ok kòmandan. Mèsi anpil wi mesye. Mèsi anpil. Mesye m remèsye nou. Mèsi. Non kòmandan ou pa bezwen fè tout bagay sa yo, se lavi. M pral wè si m ka bay madanm mwen yon bagay. Peyi a vin di anpil wi papa. Ou wè dènyèman m wè gon aksyon ki fèt devan m, m wè gon yon vòlè yo kenbe nan tankou nan vòlè bannann, m wè komisè yo bat misye anpil men sa fè m mal anpil. Mwen m pap ba w manti, wè se te jaden pa m li te ye, m pa tap bat misye paske m gentan wè e petèt li grangou. Egzakteman. Chè man kote peyi sa prale non men. Bagay la di men. Jèn kounya yo menm prèske yo pa onore jèn yo non menn, yo pa bay jèn yo valè menn. Yo plis kwè avèk nèg kap fè dezòd yo plis bay. Yo pa ka chita la non. Lavi a se konsa li ye. Se di pou kòmandan an menn. Bon 5 dola sèlman m te gen m ba li. Chaje. Ap oblije m. Lè w ap fè mal, kote l mete l? Nan pòt la, pi lòt al. Jodi a fè 5 jou m ap chèche Jeff, m pa ka wè Jeff. Vye kòmandan k te anba a, m al anba pou m al kote l, se li a premyè fwa m ap di m kòmandan sa pa la, yo revoke kòmandan. M pa wè kibò pou m fè yon kò, lè fini m pa gen yon goud nan men m. Lè Kalo te konn ban m fè ti travay pou li, m te konn jwenn ti kòb lè m ap fè manje, m sere, men kounye a m pa gen yon dola nan men m. M ta desann anba lavil, ou kwè Jeff te ka al anba kot matant li? Men m konnen si sè m te wè Jeff t al kote l, li t ap mennen Jeff ban mwen pou l te konn sa k te gen. M bat tout raj yo, m pa wè Jeff. M pa konn kote Jeff ye. Lavi a pa gen sans pou mwen. Ay! Li lè pou m kite peyi a wi, li lè pou m pati. Sa m ap fè la? Yon sèl espwa m te genyen, bon m pa wè l, se paske l pa vle viv bò kote m. Epi se Bòdjo k fè sa. Si Bòdjo pa t wè Jeff pou l t al di Jeff bagay sa, Jeff pa t ap disparèt konsa. Se depi lè Bòdjo fin soti la a, pwoblèm yo kòmanse nan bouda m. Tout sa se ti malpouwont yo bay pou 4 kou an. E sa k fè mwen menm, si m pa t voye ti gason sa ale yo pa t ap rele m nonm. Si m pa t voye ale yo pa t ap rele m nonm non. Li menm ki mennen Bòdjo lakay mwen. Si Bòdjo pa t konn kay mwen, kote sa t ap toujou rete la, Jeff pa t ap janm konn ki moun ki te papa l. Kounye a la, men tout bagay yo vin tounen mal pou mwen. Ooh, pwoblèm. Kounye a la, vin la, jwenn n ap pale anpil nan kay sa. Kalo. Tankou la, m pa konn ki lonbrit li, si se la lonbrit li t antere. Chita pale anpil nan kay la. Kalo ban m yon ti chans non. Depi w vin nan kay la, peyi a cho pou mwen. Ou vin jwenn m ap plenyen sò m, kite m plenyen sò m. Vin jwenn w ap plenyen sò w. Al plenyen nan lari a, se lari a k pou w al plenyen nan lari a. M konnen lari a k pou mwen. Tè a, se te tè manman w li ye, sa k fè w ka fè sa. Men Kalo, si tè a pa t tè manman w, pou m ta redi fè kay ansanm avè w pou w ta di m kite kay la, manti w t ap fè m pa t ap ka kite kay la. Paske kay sa, m te m bote m bote bokit mango, m bote panye, panye lapapen, panye lam, pou m vann pou kay sa fèt. Ou jwenn kòb sa yo deja la. Sa m fè pou ou li a, bon, ou jwenn kòb sa yo deja. Kite ti kay la mwen. Se sèl sa w ka fè pou mwen la. Ou wè la, mwen, se mwen ki pral fè ti manje mwen pou m manje. Ou mèt kite kay la. Eben, depi lòt jou, depi lòt jou, ou pa ban m yon goud pou m fè manje nan kay la. Ou genlè konnen lafen t ap gentan tiye m. Pandan m nan lari a la, m wè pitit gason l la. Kibò w wè l, Kalo? M wè pitit gason l la, m pale avè l, m pa konnen. Ou pa vin avè l pou mwen, Kalo? Pou m vin avè l pou kibò? Nan kay lan la? Kalo, konsa w mechan, Kalo. Ou wè pitit la m ap pwomennen dèyè l m pa wè l, ou wè l ou pa vin avè l pot ban mwen la, menm lè m ta kite kay la ba ou, epi w te pote pitit la ban mwen Kalo. M wè li m pale avè l pou ou, m pale avè l pou ou, men mwen e pa mwen k ap vin avè l anndan kay la. Bon dayè m bezwen pou n ban m kay la epi vin avè l la. Kalo, poukisa w fè sa? Jeff toujou konsidere w kòm papa l, poukisa w fè sa? Enben mwen m konsidere l kòm ansyen pitit mwen tou. Hum. Enben Kalo, lavi a wi k mande sa. Wi lavi a k mande sa paske mwen menm dat map redi m pa wè sam rekòlte lavi a k mande sa. Humm sèl sa m konnen Carlos si Jeff pa mouri lap remèt ou tout sa w fè pou li yo. Bonsoir. Oh Jeff pitit mwen. Men kounya lap pran vini non. Fin tchwem non. Fin tchwem. Carlos banm bay pitit la fon ti chita. Chita pitit gason m nan chita. Jeff kibò w te ye pitit mwen, kibò w te ye pitit gason m nan. Jodi a mesye sa se dènye rankont nou mesye. Dènye reyinyon pou n fè kòmsi pou nou mete nou alèz. Paske nou wè kòman nou ye la, nou kòmsi se tankou moun ki abandone, nou pa ka viv byen bagay sa yo menn. Mwen menm konsyans mwen gentan kòmanse repwoche m anpil la mesye. W ap swiv de kou menn. Men mesye, men sa nou gen pou devwa fè jodi a mesye. Wè depi se moun nou konnen nou te aji mal ansanm avèk yo, nou te fè yo mal, nou pral eseye chache yon antant avèk moun sa yo. Ou konprann? Alèzke admèt ke nou antò. Sa. Admèt ke nou antò. Sa gon lojik ladan l. Yeah, admèt ke nou antò pou n ka, pou n ka, pou n kapab, pou n ka mye viv kounye a menn. Di yon gwo bagay la apa. Tankou, fa, ni Jeff la tou menn, ou konnen nou te atake misye pou nou te fè l mal menn. Nou ta dwe sipoze tounen al mande misye eskiz. Tankou menn, ti mesye yo, Spak, danje, men ti mesye sa yo fanalman de respè. Ti mesye, m pa kwè se konsa ke nou avè nou, paske nèg sa yo te zanmi nou deja, bagay sa yo. Men depi nou pale avè yo, mesye se jèn yo, nou pale avè yo, y ap konprann. Ayè nou gen nivo men, nou gen nivo pou nou konvenk nèg yo, konvenk tout nèg kòmsi nou te fè mal. Monchè, se sa ke m bezwen fè. Se sa pou nou fè. Nou pa ka fè tout tan nou nan krache, nan raje konsa menm. N ap kouri dèyè lajan. Wè nèg sa yo la, nèg yo gen ti mwayen nan men yo. Y ap byen vire. Y ap byen vire. Si nou te kote nèg yo, nou te rete bò kot nèg yo, nou te ka menm jan a nèg yo. N al lekòl, nèg yo al lekòl. Nou filozòf, nèg yo filozòf. Gad mizè nou kounye a, nou nan mawon. Bwè Jeff, sa byen fè mal, nou kite lajan. Nou manke tchwe nèg la menm. Ah. E mande manman w pou wè si l anfòm, m pa konnen. Jeff, Kalo di m li wè w. M di Kalo pa li pa mennen w pot ban mwen la, se pale Kalo ap pale. Jeff, poukisa w fè sa pitit gason m nan? Menm lè yon moun ta vin di w yon koze, Jeff, poukisa w pa vin jwenn manman w pou manman w ta ba w eksplikasyon? Manman, ou te deja di m sa deja. M pa kwè ki lòt eksplikasyon m pral vle ankò la tou. E m ka eseye konprann tout bagay paske m pale avèk anpil moun. E menm, e a moun m pale yo tout se moun ki konsène sitou de sa. De sa m konnen ke m k ap pase m la. E m konprann, m konprann tout bagay paske m ase, m ase gran. M pa yon ti bebe. Jan w di a, m janbe lari pou kont mwen jan granmoun yo konn ap di l la. Men, e nan moman an, se te pi gwo mwayen m te kapab fè. Se kreye mwayen pou mwen, si m te kapab viv yon kote ki kalm. Yon kote pa gen bri, yon kote si m te ka menm pa wè pyès moun, se t ap pi bon fason l t ap ye pou mwen. Jeff, mwen pa konn nan ki sitiyasyon w te mete m tou. E mwen menm, kòm ou wè Jeff kounye a, m panse w ap fè sa m te di w la, Sia. Kisa? Kisa m ap fè a Kalo? A, mwen m anndan m al fè yon lonje kò a. M pa ka nan kraze kò kounye a la. M wè solèy cho la, m oblije fè yon kouche. M pa ka nan kraze kò. E Jeff, m te pale a manman w, manman w ap di w e sa m te di l la. E gason m ou ye, kanmenm, m panse yon jou la, lè m malad w a pase wè m la. Ok, e se a raple w m pale w wi, e m pa ta dwe, lè m soti la, ok. Kòman manman, sa w gen papa? Kalo di pou m ba l kay la. Men, depi m leve m wè se ou menm ki te sanse fè tout bagay yo a papa m. Ebyen sa k fè, gen anpil moun, ou wè lè kay sa t ap fèt, komè fanm di, Sia w ap fè kay nan tè fanmi gason, lè bagay yo pa bon pou ou, lè bouch pa gou, y ap mete w deyò nan lakou a, y ap di tè a pa tè man w, li pa tè papa w. Ebyen e sa k rive. Ou wè valè peripesi m pase pou bout chanm kay sa te fèt. Jiskaske fanmi Kalo t ap bay baryè pou bout kay la te fè. Ebyen Kalo mande m kay la. Ebyen tè a e tè manman n li ye. Se pa paske m te ka chwazi ki tè kay la bay Kalo non. Kay la t ap kraze. Oubyen Kalo t ap ban m pati dwa pa m nan. Men, kòm lavi a vin vire mal pou mwen, li pa gen sans, m ap kite kay la, m ap pati. Pitit gason m nan. Manman, ban m di w sa manman. Ou gran cheri, ou gran. Si w pa wè m, al jwenn grann. Oubyen monte, desann lavil al kot sè m nan. L ap resevwa a de bra louvri. M ap pati. Si w pa ta wè m, pou w pa fè tèt cho. Manman, eseye tande m, ban m di w sa. M kwè ke sitou sa k vin rive pwodui la, e mwen ta admèt sa, jan nenpòt jan kapab ye, ou koupab, ou koupab ladan l, e se menm jan tou bò kote Mesye bò, mesye rele bòdyo a, se sa se 2 moun ki koupab, paske nan tou lè 2 youn pa t fè efò pou yo wè kòman yo kapab apwoche youn bò kote timoun yo e m kwè ke atachman sitou familyal ant mwen menm avèk demwazèl la pa t ap rive kote li rive a e ou menm tou ou te ka gentan fè fas kare avèk moun konsa. Jeff. Kalo fristre, ka se konprann li. Tout sa l di yo pa li ki ta vle di l. Jeff, se pa sa. Sa k rive m nan, li fasil pou l rive nenpòt moun. Men sèlman, se kouraj mwen pa t genyen ki koz sa w rive jiske la. Se vre Bòdyo fin fè sa l fè m nan. M pa janm wè l. Nou tout al viv nan yon bouk diferan. Nou len pa janm kwaze avèk lòt nan wout. M menm panse Bòdyo mouri. Erè m fè, mwen te dwe mete w alèz, mwen te dwe met Kalo alèz. Se konsekans sa m ap peye jodi a la. Se sekrè a m kenbe a k koz m ap peye konsekans sa. Manman, sa m k ap vin la se anpil konsèy. Anpil konsèy bò kote plizyè moun. Sitou, m kwè ke nan zòn bò kote Bòdyo rete a, m kwè mwen menm, m te ka pèdi vi m nan zòn la deja. Men erezman te konn gen de twa ti mesye ki toujou ap byen pwoteje m. E yo pale avè m tou. Sa w di m la, Jeff? Kòman w te ka pèdi vi w la? Se sa k fè, pandan m ap vin lakay ou la, m kwaze avèk E Bòdjo avèk tout mesye ki te, ou te Ou nan pale avè nèg sa toujou? Mwen kwè ke pèsonaj yo te renmen sa li, men m fè w resanti sa tou. E li k mennen m nan sa m ye a la. Manman, ann antre. Ann antre pou n al repoze. M kwè m ap pale avèk Kalo, m kwè se Kalo ka eseye konprann. Pitit gason m, m ap pati. Ou wè si w pa wè m, ou pa menm bezwen tchwe tèt ou dèyè m. Non manman, si mwen si m te fè sa, si w wè m vini, m pa kwè ke se ou menm ki ka eseye fè l. Paske ou fè twòp pou mwen e Kalo toujou di sa, l fè twòp pou mwen. Jeff, ou mèt al kouche, m pa gen kè pou m antre anndan kay Kalo. Non manman, fè sa, fè sa pou mwen. Woy. M pa wè sa m fè la non. M vin la la m pap menm rete la. M vin la m pa wè pyès moun yo deja pa wè m la tou. Chyen. Oh. Oh! Fafay! Oh, sa w gon sezi konsa, premye fwa w wè m? Ki bò w te ye ou menm? Nan peyi a. Ah, ou fè nou di tò. Ou fè avoka di tò. Kisa m fè? Se pa chache n chache w non. Sa nou fè m n ap chache m nan? Tout anba, mwen a tonton m, matant Benizèt n ap chache w. Pou tèt ou avoka pa met inifòm nan. Papa m bezwen m, l ap chache m nan, sa papa m fè m? Si l bezwen w? Ah, tonton m kriye. Tonton m kriye, matant Benizèt kriye. Sa li gen kriye a? Li gen lanmò? Pou tèt ou, bon yo pa wè w, yo panse w mouri wi. Menm ke m te mouri. Avoka menm pou tèt ou pa met inifòm nan. Pou tèt ou. E pa gen moun ko wè w la. Tonton m pati. Ebyen sa papa m bezwen wè m fè? Bon m vin la la m pap menm rete la. Ale m ale la. M pral rele matant Belisa pou ou. M pral rele l pou ou. Ou pral rele Belisa pou mwen. M pral rele l pou ou. Pa ale non. M tande oh papa m ap kriye. Papa m poko kriye li gen pou l kriye. Sa l ko wè? Bon l pa ko wè anyen l ap kriye. Hee humm. Tann li pral rele Beliza, map tann Beliza. Kisa w di m nan w di m Fafane vini? Oh Fafane vini wi. Mesye, ti wè figi l piti. Figi l piti, men ni. Oh Men ni. Beliza. Fafane. Men yo. Vin non Beliza, vin fè yon ti chita non. Mesye Fafane konsa w fè l Fafane? Fafane, ou wè konbyen jou m gen depi yon kòd mare m Fafane? Fafane, M al lopital, m al nan komisarya, m pa konn ki kote nan bouk la m pa ale m al chache w Fafane. Tout anba raje a n ap chache w. Fafane ou fè m di tò anpil Fafane. Fafane m pa dòmi non, m pa manje, m pa dòmi Fafane. Ou pa wè eta m fini? On kòd mare nan senti m la Fafane. Ou leve w pati pa gen moun ki konn si w anwo si w anba Fafane di Di m ki kote w te ye non Fafane. Matant Beliza li menm, li menm li pa manje. Beliza, w pa t menm bezwen bay tèt ou pwoblèm. Sa k fè m vin la e pou tèt ou plis ki fè m vin la. Paske ou te la ou byen sèvi ansanm avè m, ou pa t janm fè move jan ansanm avè m. E avoka a? E pa poutèt avoka w vin la? M ap pale! Kounye a m di fò m vin la. Fè byen se fwèt. Fafane, Fafane papa w di e paske ou pa pitit mwen. Ki fè w ka leve m ka kite w leve w pati. Ou okipe papa m Beliza, èske w okipe papa m nan sa l ap di a? Fè byen se fwèt. Fafane, fò di m pandan m ap vini an, fò di m tande w di konsa ke ou p ap rete. Kòman w p ap rete a Fafane? Ki kote w ye? Kote w dòmi Fafane? Ale m ale la wi Beliza, e pou tèt ou plis ki fè m vin la a m anvi wè w ki fè m vin la. Fè byen se fwèt. Mesye a gade pou papa m pa t ap vin la. Fè byen se fwèt wi, fè byen se fwèt. Papa w deja fin fè tout sa k rive yo vrèman vre. Men fò w ka padone l. Papa m pa gen padone. E pa dekriye l kriye. Ou oblije, ou oblije. E pa dekriye l kriye. Paske pou jan Bòdjo ye la, jan Bòdjo ye a la, anfen. Men ou konnen kòm se pitit li, yo di yo tout sa k te pase, eseye bliye yo. Depi lè sa tonton m gon dyare pa janm fini. Li poko gen dyare, li fèk kare gen dyare, li pako gen dyare. Li pako gen dyare? Non. Ou ka vini ankò, se mò, se kò w jwenn. Men Beliza m pral ale la tou wi mwen m pap rete paske m pa santi m ka ret la. Wè jodi a di sa kou map fè jwenn Jeff, e lè pou nou te fèl mal la nou pat menm nou pat menm pran mande mande pou nou te jwenn li. Sa menm nou te ale nou deside nou fè. Nap jwenn li, Antouka mesye sa nap fè mesye, an nou fè sa nap fè a. Nou gon nou gon nou gon objektif men an nou an nou ale pou nou pou nou reyalize. Sa pou nou fè mesye? Ou prale bon mwen m anvan w ale Fò bòdyo ta wè w. Non, li pa prale. Li pa prale. Lage menm kote. Non, ou pa prale, ou pa prale. Kòman m pa prale a la m ap ret avè w? Non, m ap kenbe l la pou tonton. Ou pa prale, ou pa fè yon pa. Kote lage menm? Ou fè avoka di tò, ou fè avoka di tò. E kouzin mwen ye, ou pa prale. Men kote pran menm la l kenbe l la. Ou pa prale. Enben Fafane, ou deja vini. Men. Pa gen moun ki konn ki kote w dòmi. Ki kote w dòmi? Pase mwen pa konn ki kote m pral chache w Fafàn. Lè w di w pati a, ki moun ou gen nan bouk la ankò w al ou di w pral rete? Mwen m pap lage l non, mwen m pap lage l non. Beliza m pa timoun piti. Si papa m pa t la, m te ka bay tèt mwen. Ou pa prale, ou pa prale, ou pa prale. Kote lage menm? Ok, ou pa prale. M pa prale, ou mèt lage menm. Ou pa prale vre? Non, m pa prale. Enben, m ap vini. M ap vini. Lè Bòdjo vini, m ap oblije di Bòdjo m wè w. Paske tout sakrifis nou fè chache w tout kote nou pa ka jwenn ou. M ap di Bòdjo lè l vini, m ap di w te pase la. Ke ou di ou pap ret bò isi a paske kalte de jan de bagay sa yo, ou pa ka viv ladan yo. Lè l vini m ap ba l nouvèl la. Wè m benyen di l te vin la Beliza paske se poutèt ou Fò m ka di l ou vini wi paske pou mache m konnen m mache nan peyi a pou m dèyè w nou pa ka jwenn ou an m di Bondye mèsi pou vini paske mwen m panse e tchwe w al tchwe tèt ou Fafane. Enben Beliza m pa rete non. Enben ok. Enben ok. E ou m te anvi wè, m vin wè w, m ale. Enben ok. Anyway, nya tout bagay sa yo, nya lè lè Bòdjo vin la m ap di l Fafane te vin la, men sa Fafane di, m ap wè kòman l ap santi l pou gade w wè w gon pitit, kounye a pou l imilye w kounye a, li pa ka, li pa, kounye a li pa ka fè fas kare ansanm avèk ou. Hein? Kounye a la, èske, pou mwen menm Bòdjo, monchè mwen m pa m pa ka bay Fafane rezon tou sou papa l, men Fafane gen kont rezon l. Si w wè kounye. Ou kite l ale? O, enben sa pou m fè m pa ka kenbe l non. Kote? Tout sa m fè pou Fafane rete, Fafane di m li pa p rete. Ou ipokrit! Ki an m ipokrit la? Bon m kenbe l, li di li pa prale ou kite l ale ou menm? Enben ou pa t ka chache yon kòd pou te mete nan pye l, en kote? Tonton m gen rezon avè w ou menm. Tonton m gen rezon avè w. Ou kite l ale? Enben, Bòdjo pa t ban m sive Fafane pou li non. Tout anndat n ap chache l yo. Bon e n ap chache l li vini, m ap fè Bòdjo konnen m vini. Ou fè l konnen l vini? Wi m ap fè l konnen. M kenbe l la, poukisa w pa di m kenbe l la? Enben kote Fafane fèt vire la, al gade kote w jwenn ansanm avèk li wa kenbe l. Kounya l fèk ale la? Kounya l vire la. Ki wè l fè? Desann anba wa gade pou wè kote l fè. Si m pa wè l tonton m ap fini avè w jodi a. Kounya la lè Bòdjo vin la, w ap oblije di l Fafane te parèt la. Li menm kisa l pral fè? Kounya l gade pou l wè se li menm ki antò. Lè w wè m pale w ou gen pitit ou, se pa se kite pitit ou lib. Men menm lè w pap ba li la 50 pousan, men a 20 pousan wa kite timoun nan pou l pou l pou l bagay. Li cha kounya men kounya pou Fafane di w li pap fè fas kare ak papa l. Mwen m pa ka di anyen nan bagay sa yo. Tout sa m fè pou Fafane pou l rete l pa ka rete. Mwen m oblije mwen m pa ka di anyen nan sa ankò mwen menm.